Go, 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 ale, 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 yon nouvèl ane rantre, yon lòt ale. 2010, jan n te di l nan Ekran Mabou, nou al aplike les 10 commandements de la télévision. Jounen jodi a la, n gen avèk nou lenjenyè Hans Patrick Demerson, prezidan de MPAH, ki se Motion Picture Association of Haiti. Nou va pale du cinéma, le septième art. Bonsoir l'ingénieur, bienvenue nan Ekran Mabou. Bonswa Dorilas, e n ap di bonswa jisteman a tout kominote ayisyèn nan k ap swiv emisyon sa an se moman. Bon, se toujou yon plezi mwen pou m nan Ekran Mabou, e sitou jodi a se 31 desanm jisteman, e kote nou pral pale de sinema ayisyen an, de evolisyon li, e tout sa k ap pase jisteman nan sinema ayisyen an. Bon, mesye lenjenyè, lè n ap fè yon retrospektif, yon flashback sou 2009, anpil moun pòte de kritik, sitou sinefil yo, moun ki renmen gade film ayisyen, bon, moun ki renmen gade film an jeneral, pale de baisse du cinéma haïtien, gen ki pale de la montée du cinéma africain sou sinema ayisyen an. Kisa k lakoz sa? Bon, san nul doute, n ap di ke sinema ayisyen an, li bese. Li bese, nou pral bay rezon yo, e m kwè anpil moun k ap swiv emisyon la, yo deja konn tout rezon sa yo tou. Bon, n ap eseye reyitere rezon yo. Premyèman, nou konnen ke lè yon piblik, chak tan l al nan store, pa egzanp, l al achte yon film ayisyen, e li desi, chak tan l achte yon film, se toujou, bon, an di l konsa, se vrèman desevan, paske lè moun al achte yon film, dèfwa se imaj la, li di, li pa menm ka wè sa l ap gade a, son an pa bon, li pa menm ka tande, dèfwa tou, istwa a pa fè sans. Anpil lòt rezon ankò, e se de pwodui medyòk k ap sòti. Bon, piblik la vin fatige, yo di, bon, yo p ap konsome pwodui ayisyen ankò. Kounye a, si n ap eseye fè yon paralèl ant sinema ayisyen avèk sinema afriken an, n ap wè ke nan menm epòk sa yo tou, sinema afriken an, jisteman, ap delivre de pwodui, nou pa pral di de pwodui de kalite, but n ap di ke istwa yo, dèfwa, istwa yo bokou pli pwofon, e pwofon, e ke film ayisyen yo, e ayisyen an retwouve l nan sinema afriken an bokou plis nan istwa yo, pa rapò avèk sinema ayisyen an. Kounye a, tout moun vin panche vè le cinéma africain. Men koute byen, èske nou konnen l'art gon langaj inivèsèl? E anpil moun konn ap di se lang. Èske lang lan ki pwoblèm nan? Piske gen anpil mwayen, si yon film sòti, gen doublure de voix, gen, nou ta ka di, sous-titré an anglè. Èske sa pa ka, si gen de film de kalite ki sòti, sa pa pèmèt ke pou 2010 la, si gen nèg k ap envesti tou, gen lajan pou fè doublure de voix, pou al chache nèg ki pale anglè byen, pou al sòti de film avèk nèg k ap mal pale, sa pa voye sinema ayisyen an fè l surmonter? Bon, egzakteman, Dorilas. E nou pa pral di ke, bon, jan w di a, sinema, la mizik, se inivèsèl, pa vre? Wi, langaj inivèsèl. Sa vle di, si menm sinema tou, dèfwa, si n ap swiv byen, gen anpil film ki fèt an espanyòl, ki fèt nan lòt lang, e ki fè siksè. But, at the same time, fò n di tou, lang inivèsèl la, nou konnen l kounye a la, si w pa pale anglè, ou pa pale chinwa, pa egzanp, jisteman, sa vle di, toutotan w ka pale yon lang ki ka reach bokou plis moun, li bokou mye pou ka vann pwodui a. Pou ka vann pwodui a. Se youn nan rezon, si n ap swiv byen, menm lè Endyen ap eseye fè film pa l, gen anpil Endyen nan mond lan, pa vre? Wi, wi. But, yo pa janm nye ke fò yo tradui film yo a an anglè. Nou menm, nou gen kilti pa nou ke pou n vann, but lang nan, sonje byen, lang nan se yon mwayen de kominikasyon li ye. Lang nan pa vle di ke paske ou pa pale yon lang, ou pa gen konesans pou sa. Ou still ka vann kilti w la atravè lang anglèz la. Ou still ka vann kilti w la atravè yon lòt lang. Ok, paske pa bliye byen, sinema afriken an, premyèman, lè n ap pale de Afrik, nou wè se yon kontinan. Ayiti se yon peyi ki deja gen konbyen milyon abitan? Bon, si n ap pale de 10 milyon abitan kounye a. E Afrik, sinema afriken an, non sèlman se yon kontinan, yo gen anpil moun pou yo ka vann DVD sa yo, vann movie a, but an menm tan tou, yo make sure yo fè movie a an anglè. Lè w fè movie a an anglè, petèt black ameriken an ka gade l, nenpòt lòt nasyon k pa pale jisteman lang afrikèn nan, pa egzanp, but at least yo pale anglè, yo ka konprann sa y ap fè a. But an nou al bokou pli lwen. N ap di ke sinema ayisyen an tonbe, li bese, but se pa sèlman lang nan ki pwoblèm nan. Se sa n ap pale yo la. E nou gon yon tandans nou menm, an jeneral, Ayisyen an jeneral, tout moun vle fè movie. Il n'y a pas de structure dans, bon, si n ap pale de structure, pa gen estrikti vrèman nan sinema ayisyen an. Se kounye a. Gen yon ti mache, se pa yon bagay pale de endistri. Yon endistri gen de prensip, gen de bagay ki tabli. Vwala, si pou gen yon endistri, gen tout yon seri de estrikti pou genyen, de prensip, etsetera, de mach a swiv. Nou gen yon mache, m renmen di l yon mache enfòmèl, kote tout moun ap fè sa yo vle. Se youn nan rezon, òganizasyon sa jisteman, Motion Picture Association of Haiti, se kont teni de tout pwoblèm sa yo ki egziste nan sinema a, lè nou kreye òganizasyon sa, jisteman, nou di, bon, nou pral eseye pote dè solisyon. Men nou konnen tou, se pa yon bagay k ap fasil. Se pa yon bagay k ap fasil, du jour au lendemain, nou panse ke nou pral chanje le cours des choses, paske lè yon moun fin abitye, abitid se vis, yo toujou di sa. Li trè difisil pou sòti yon moun kote l te ye a, e jodi a la. Wi, tout chanjman tou gen pwoblèm. Paske menm lè w ap sòti nan yon peyi kote gen chanjman dè, si w al an Frans la, w ap menm sistèm, w ap gen fason l fonksyone paske w abitye a è amerikèn nan. Wi. Egzakteman. But, m panse ke gen yon pwovèb ki di, m pa sonje egzakteman pwovèb la, but lè w wè bagay yo pi difisil, lè w wè bagay yo parèt, bon, m pa konn kòman tèm nan. Après la pluie, c'est le beau temps. Nou ka di konsa? Wi, but an menm tan tou, m vle di, lè w wè l fè plis nwa la, se lè sa a limyè a pral vini, solèy la pral leve. Enben jisteman, byen ke sinema ayisyen an an bès totalman, but chanjman an, li trè pwòch. Wi, chanjman an trè pwòch, men èske nou pa ka pale tou, pa yon deba n ap fè, n ap fè yon ti retrospektiv, nou pa pral eseye n ta gen pou n ap fè sipèfli la, pale yon pakèt bagay, men gen de pwen ki enpòtan si n ap fè yon retrospektiv, yon flashback de sinema, e mank denvestisè valab. Sa a tou, paske lè w ap pran kote Nijeryan yo, o Nijerya, ki gen anpil petwòl lakay yo, w ap pran lè Kongolè, ki gen anpil dyaman, e gen envestisè ki valab, ki mete kòb deyò. Èske lè envestisè ayisyen, lè nèg ki ap envesti, yo konn se nan yon ti boutik yo gen envesti yon ti bagay, epi nèg la rale kò l oubyen l pete yon kò katchouboumbe, lakoz ke mank de fim de kalite ap sòti. Nèg la pa vle peye, li pa vle envesti, li pè tou, paske tèlman gen pirataj tou deyò. Ah bon, jisteman, Dorelas, ou deja reponn kesyon, paske, jisteman, kòman ou pral mande yon moun pou l envesti pandan se tan, risk la vrèman gran. Men èske envestisè sa tou pa ka chache de moun valab tou pou l di, bon, mesye, j'ai beaucoup d'argent, m vle envesti, kòman m ka striktire mache a? Pou n kapab vin gen yon mache valab, aprè n ap rele l yon endistri. N ap fè plis kòb tou. Bon, se jisteman, se wòl sa a ke motion picture ap eseye jwe. Jisteman, paske nou konnen pou n ka atire envestisè pou vin envesti nan sinema ayisyen an, fòk dabò gen yon òganizasyon. Fòk dabò gen de estrikti, fòk gen de mizanplas. Si pa gen de mizanplas, pa gen moun ki vle envesti. Dans le temps, dans le temps, et peut-être il y a 4 ans ou 5 ans de cela, te gen moun ki te envesti nan sinema a. Se yon rezon, te gen anpil film de kalite, lè sa pa t gen tout moun pa t ap fè film. But, se tandans pa nou an menm, depi yon moun fè, sa di l ka fè tou, sa di l ka fè tou, san konesans de koz. Epi kounye a, tout moun ap fè movie, gen yon ti kamera, eksetera, tout moun ap fè film. Kounye a, sa vin anjandre tout yon kiryèl de pwoblèm, anpil medyòk deyò a, k ap fè film. Kounye a, tout moun vin di, a bon, se yon dezòd k ap fèt. Poukisa pou yo al envesti nan yon dezòd konsa? Se youn nan rezon. E nou menm, jisteman, nan òganizasyon sa a, e nou kreye òganizasyon sa a, jisteman, se yon òganizasyon inivèsèl. Nou la, jisteman, o pwofi dè sineyas. Nou la o sèvis e dè sineyas, dè aktè, jisteman, kote nou la, jisteman, pou nou ka pote dè solisyon. E solisyon sa a, nou pa ka pote l pou kont nou. Nou gen dè zide, nou gen dè pwojè ki deja an branl, but san filmmaker yo, san aktè yo, san ou menm k ap gade la, nou p ap ka reyalize pote solisyon. Piske n ap fè flashback, Pwen Nwen, nou wè Wen Wen sòti plizyè film, Sans Papiers se premye bebe l sòti, l sòti Jèn Manman, Randevou avèk Lanmò, gen lòt film k ap vini toujou. Èske n ka di, an tèm de finans, èske gon, piske nou di n ap konbat le pirataj, n ap eseye antre dan le sistèm pou nou wè si n a rann bagay la bokou plis striktirèl, èske n ka pale de yon bilan pozitif pou ane 2009 la?